La pou kòmanse. Kòman w rele? Non pa m se Jules Fenel. M ap ranje radyo, blennde, vantilatè nan, pa kòman pa ankò? Nan Pastri Kout la. Ok, e ou menm? Kevin C. Cliff. On telefòn m t al achte, m al ranje l, m ranje telefòn tou, pandan m ap monte lakay mwen, epi tou yo pran l. Ok, e ou menm brother? Non pa m se Ferdieu Ronald. M ap ranje telefòn nan ri Kout. Si nou vle met envestigasyon, al mande si e pa telefòn m ap ranje nan ri Kout. Afè de bagay yo di konsa nan vilaj m rete a, m pa ret la. M ret Kanapevè, m fèt Kanapevè, m leve Kanapevè. Ernest Almond, m ap ranje telefòn nan ri Kout. Yè madanm ap annik sot katedral, m vakam annik fèt, chèf annik di m kouche, m kouche, epi an vini m yo vin avè m, yo fèmen m, yo fè foto m lage. Sa k pi bèl la kòmandan Nali kote chèf yo ye a. Yo di n leve de men n anlè, leve mayo nou, nou leve men nou, leve mayo nou, yo mete n kouche, yo mete n anba kòb, yo mete n 15 an chwazi. Jules Fenel la depi samdi m nan m pa gen yon moun ki vin vizite m. Ebyen ok, ti mesye sa yo 4 ti mesye k ap ranje telefòn bò katedral, nèg sa yo, yo menm yo arete yo, pwosede arestasyon yè samdi aprè midi a, but yo nan ponpye la, but yo di nèg yo dosye yo lage sou yo se nan vilaj yo rete, e nèg yo gen pyès, m panse yo gen adrès nan pyès yo. Ebyen ok ti mesye, m ap fè bagay la mache pou nou. Respè.